Bonjou, bonswa ankò. Non an se Frè Emmanuel, se yon plezi pou m avè nou nan ti dyalòg selon Labib. Jodi a la, nou pral fè yon ti dyalòg sou yon bagay ke, sou yon videyo ke nou te gade sou YouTube, t ap gade ki te di, e daprè li menm, ke peche, akoz peche n ap fè yo, Bondye, Jezi Kris mouri pou anyen. Si Jezi mouri pou peche nou yo, epi nou kontinye ap fè peche, èske sa vle di lanmò li te pou anyen? Men, Bib la klè sou sa lanmò Jezi a pou tout, pa t pou anyen ditou. Ann gade kèk vèsè ki esplike nou ke lanmò Bondye a, li pa t janm pa t pa pou anyen. Because si n ap gade jodi a, m ka di, mwen menm avè w n ap viv, li pa t pou anyen, ou konprann? So, si Kris, si Jezi pa t la, jodi a, kote n t ap ye nou menm k ap gad videyo sa? Nan Women 5, vèsè 8, men Bondye pwouve jan li renmen nou, paske pandan nou te poko jis, Kris la te mouri pou nou. Sa vle di li te mouri pandan nou t ap viv nan peche. Lanmò li se prèv lanmou Bondye Papa paske nou merite l. Nan 1 Korentyen 15, vèsè 17, si Kris la pa t leve soti vivan, lafwa nou an itil, epi nou toujou nan peche nou yo. On lòt ti bagay m pral fè avè nou. On ti istwa. Trè byen. Just yon, imajine yon moun malad grav. Li gen yon viris ki p ap janm kite kò l. Si li pa jwenn medikaman, remèd, li pral mouri. Doktè yo pa jwenn okenn medikaman. Yon sèl doktè pran desizyon l pou l fè yon gwo sakrifis. Li kreye yon remèd espesyal ak pwòp san l. Li konnen pou remèd sa fèt, li dwe mouri. Men li di, mwen renmen yo, m ap bay lavi mwen pou yo, yo ka viv. Doktè a mouri, yo prepare remèd la epi yo bay tout moun li gratis. Tout moun ki pran medikaman sa yo geri. Yo jwenn lavi ankò. Men, gen kèk moun ki te deside yo p ap pran medikaman sa oubyen yo pa bezwen l. Yo refize remèd la epi yo kontinye malad jouk yo mouri. Kesyon mwen gen pou ou, èske sa vle di sakrifis doktè a fè a se anven? Doktè a ki te chwazi ba l lavi l pou l te sove tout pasyan oubyen tout moun ki t ap soufri anba medikaman sa yo, anba maladi a, èske medikaman sa li fè l anven? Se de menm pou nou menm kretyen. Lè Kris te chwazi mouri pou nou an, li pa t mouri paske li panse nou tout t ap ka resevwa. Men, depi, depi nan Galile, nou konnen nan Jerizalèm, li te gen, li t ap goumen pou moun te resevwa l, te aksepte l. Men, ti ponyen moun ki aksepte l la, li aksepte mouri pou yo, and jodi a la m ka di m fè pati de favè sa. E nou menm k ap gad videyo sa, ou fè pati de favè lanmò Kris la. So Kris pa mouri anven. Jezi pa mouri pou anyen. Lanmò li se sèl chemen delivrans pou limanite. Menm lè nou pran soufrans li a ak lanmò li a pou lejè, epi nou fè peche nou kòm yon abitid san chèche la chanje, nou pa respekte sakrifis li. Se pou sa Pòl di nan Galat 2 vèsè 21 an, mwen pa mete favè Bondye a sou kote, si se pa t lafwa nou jwenn jistis, Kris la mouri pou granmesi. Ban m rele l ankò. Galat 2 vèsè 21, mwen pa mete favè Bondye a sou kote. Si se pa lafwa nou jwenn jistis, Kris la mouri pou granmesi. Jezi mouri pou nou jwenn lavi, padon ak relasyon ak Bondye. Se pou responsabilite nou pou n viv nan favè a. Pa pou n fè l san valè. Si w pa gen valè pou lanmou Bondye, lanmò Bondye a, sa se ou. Men, m son plezi pou m sèvi l, m son plezi pou m glorifye e bay Bondye glwa. E ou menm, daprè ou menm, ou panse Kris mouri pou granmesi? Non an ankò se Frè Emmanuel, se yon plezi pou m avè w nan ti dyalòg selon la Bib. Pa bliye pataje, share e kite yon kòmant e pou nou.